Sa va fèt ou anfòm? M salye w spesyalman ou menm ki pral pran tan pou gade videyo sa nan lè sa, kèlkeswa kote w twouve w aktyèlman la, m salye w spesyalman. Ou menm ki Ayiti, ki Meksik, ou menm ki nan nenpòt kwen nan mond lan, m salye w spesyalman. E n ap travay pou ou chak jou, n ap chèche enfòmasyon pou nou kapab pataje avèk ou, ou menm ki bezwen enfòmasyon. Se poutèt sa kanal la la pou l montre w, pou l ede w avèk telefòn ou nan men w, si w pa gen laptop, si w pa gen òdinatè, trè senp avèk telefòn ou nan men w, n ap montre w fè anpil bagay pou avanse, pou kapab rive fè de bagay pou kont ou san pèsòn pa ede w. Ebyen, jodi a ankò, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Yon videyo ki pral ede w anpil, yon zanmi w, yon fanmi w, yon pwòch ou. Poutèt sa, n ap mande w mete anpil atansyon nan sa ke nou pral pataje avè w jodi a ki ekstrèmeman enpòtan. Ou menm espesyalman ki Ayiti, ki pa gen yon sponsò, ki pa gen yon moun pou ki resevwa w Ozetazini, ou menm ki ta renmen rantre nan pwogram sa, men malerezman, ou pa gen yon fanmi, ou pa gen yon pwòch ou pou ki ede w. Men jodi a, videyo sa se pou ou espesyalman. Nou pral montre w yon fason trè senp kòman ou kapab jwenn yon sponsò, yon moun pou ki resevwa w Ozetazini, yon moun ki ba w kote pou w rete Lèzetazini. Nan pwochèn moun ki pral rantre yo kapab ou menm youn nan moun yo. Sa vle di li ekstrèmeman enpòtan pou gade videyo sa jiska lafen pou kapab konnen kòman ou kapab jwenn yon sponsò espesyal pou ou menm espesyalman pou kapab rantre Lèzetazini. E nou konnen anpil moun aktyèlman la ap benefisye pwogram Joe Biden. Anpil moun ap rantre, anpil Ayisyen gentan ap benefisye. Anpil moun gentan rantre Lèzetazini. Anpil moun gentan pwofite de opòtinite sa. Men gen anpil dèyè tou ki pa gen opòtinite sa. Paske youn nan bagay ki enpòtan, fòk ou gen yon moun pou ki resevwa w, yon moun ki ba w kote pou w rete, yon moun, ou konnen bagay sa, se pa nenpòt moun k ap fè l pou yon moun. Gen fanmi ki p ap fè l pou yon fanmi, paske li pa fasil. E mentenan, jodi a avèk telefòn ou nan men w, m pral montre w kisa w kapab fè pou jwenn yon sponsò potansyèl pou ou menm ki vle rantre Etazini, pou al travay, pou kapab kite eta Ayiti, pou kapab gen yon vi meyè. Kisa w ap gen pou w fè? Se rale telefòn Android ou, rale telefòn ou ansanm avèk mwen. Nou pral wè kisa nou pral fè ansanm. Rale telefòn ou, ale sou Google oubyen Chrome. Mwen, m prale sou pa m nan la, m prale sou Chrome oubyen ou kapab ale sou Google tou pou kapab fè sa nou pral fè ansanm. Se menm bagay la. Nou ale sou Chrome la. Lè n fin ale sou Chrome, mentenan kisa nou pral fè? Nou prale nan barre de recherche la. Nou prale nan barre de recherche la. Anlè a la, nou pral ekri Welcome US. Welcome US. Lè n fin antre la, n ap klike nan premye a la, nan anlè a la, kote ki gen de ti kè sa, yon ble, yon wouj, nou antre la. Lè w fin antre la, ou antre sou sit sa ki se Welcome US. Kisa Welcome US ye? Welcome US se yon, nou kapab di yon òganizasyon. Òganizasyon sa te kreye espesyalman an septanm 2021 pou l te kapab ede moun ki an Afganistan, pou yo kapab vin refijye Ozetazini. Paske nou konnen peyi sa yo toujou an gè, peyi sa yo toujou an difikilte. Li te kreye espesyalman pou te kapab ede moun an Afganistan vini d'une manière Etazini pou kapab vini kòm, pou kapab refijye Ozetazini. Aprè, òganizasyon sa te vire bò kote Ikrèn. Nou konnen Ikrèn gen gè avèk Larisi. Pou l kapab ede anpil Ikrenyen antre Lèzetazini tou, vin refijye Lèzetazini. Mentenan, òganizasyon sa jodi a, li vire bò Ayisyen yo, Venezyelyen, Nikaragwa, li vire bò kot Kiba tou pou l kapab ede moun sa yo ki pa gen sponsò rantre Lèzetazini. Sa vle di ou menm ou kapab yon pwochèn moun ki pral rantre nan mwa k ap vini yo la Etazini tou. Sa w ap gen pou w fè, lè w fin rantre sou sit sa, ou menm ki vle jwenn yon sponsò espesyal, sit la nou wè li an anglè, sa vle di tout bagay yo se an anglè, li pa okenn pwoblèm. Kisa w ap gen pou w fè? Ou prale la, ou prale la, nou prale la nan 3 ba sa yo anlè adwat la. Ou klike la. Lè w fin rantre la, li ba w plizyè enfòmasyon, li ka di w, li pale w de òganizasyon an, li pale w de patnè òganizasyon an, yon moun kapab devni sponsò tou, sa vle di gen moun Etazini ki kapab devni sponsò pou ede moun rantre Lèzetazini pa mwayen òganizasyon sa a tou, atravè de sit sa. Kisa n ap gen pou nou fè la? N ap desann pi ba la, nou prale. Kote ki enpòtan pou nou an, se la nou prale. Kote ki make for qualified newcomers, nou pa pale anglè, nou di l jan nou konprann li. Ou menm lè w pale anglè, ou kapab repete yo byen. Nou prale la, ou wè l gon ti flèch tèt anba bò kote l, n ap klike sou li la. Lè w fin klike sou li la, li ba w plizyè enfòmasyon la, li ba w pou Ikrèn, pou Kiben, Ayisyen, li ba w pou Afganistan, li ba w pou refijye nan lòt peyi. Mentnan sa n ap pran la, n ap pran kote ki make Ayisyen an la, nan pati sa n ap klike la. Lè n fin antre la, mentnan ou wè li tou ba w la, li di w, se pou Kiben, Ayisyen, Nikaragwa, Venezyela k ap chèche sponsò. Se pou moun sa yo òganizasyon an ye aktyèlman la. La yo ba w kèk ti enfòmasyon de platfòm lan, yo pale w de platfòm lan la pou moun k ap chèche sponsò ki pa genyen, pou Ayisyen, pou Nikaragwa, Kiba, ki vle rantre nan pwogram sa, ki pa gen sponsò, yo kapab benefisye sponsò atravè de fondasyon sa. Mentnan, yo di nou yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan la. Si w gade la, yo di nou yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Si w gade la, yo di w nan chak 15 nan mwa, yo fè anrejistreman. Chak 15 nan mwa, yo ouvri sit la pou kapab resevwa moun, pou moun kapab anrejistre enfòmasyon yo. Sa vle di apati de 15 mas k ap vini la, ou kapab rete vijilan. Ou menm ki Ayiti, ou menm ki Ayiti ki ta renmen jwenn yon sponsor, sa vle di apati de 15 mas la, ou dwe rete vijilan. Paske ou kapab youn nan moun sa yo. Li pa fasil, men li posib paske gen moun ki kapab benefisye de li. W ap rete vijilan apati de 15 mas la, ou kapab youn nan moun ki pral patisipe nan òganizasyon sa, ou kapab jwenn yon sponsor. Yo di chak 15 nan mwa, sit la ouvri pou moun kapab fè anrejistreman pou kapab jwenn yon sponsor. Si w desann pi ba la, si w ap desann, li ba w l an anglè. Si w ap desann toujou, w ap wè li ba w l an espanyòl, paske Venezyela yo pale espanyòl, Kiba yo pale espanyòl. Si w desann toujou, desann, desann, w ap wè li rive la, li ba w l an kreyòl tou. Li ba w an kreyòl lang manman w, lang papa w pou w kapab konprann trè byen. Sa vle di, li pa sèlman an anglè, men li mete yo an kreyòl tou pou nou menm ayisyen yo tou nou kapab konprann. Sa w ap bezwen fè lè w rive la, w ap gen pou klike sou sit wouj sa. Sou sit wouj, sou bouton wouj sa. Aktyèlman la, si w klike sou li, w p ap jwenn enfòmasyon paske sit la pa ouvè la pou moun anrejistre. Se chak le 15. Ou antre la. Ou antre la nan bouton wouj sa la. Lè w fin rantre la, ou pral wè sa l pral di w. Lè w fin rantre la, li ba w, li di w byenveni sou Welcome Connect. Byenveni. E wè l ba w ti, li ba w la, li ba w la kote ou kapab postile pou sa w vle a. Si w antre la, si w antre la, w ap di w si w se kiben, w ap pran kiben an. Si w se ayisyen, w ap pran ayisyen. Si w se nikaragweyen, w ap pran la. Si se ikrenyen ou ye, venezyelyen, w ap chwazi sa. Men, ann di m chwazi ayisyen la, li p ap ban m opòtinite pou m rantre. W ap wè l parèt la an wouj. Li di m mèsi pou enterè m genyen pou m rantre sou platfòm nan. Men pou moman an la, sit la pa ouvri. Li di m sit la ap ouvri chak le 15 nan mwa. Sa vle di 15 fevriye la li te ouvri, 15 mas la, 15 avril l ap kontinye ouvri pou nou menm ki vle jwenn yon sponsor pou nou kapab rantre Lèzetazini. Aprè sa, gen yon enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan ankò. Se pa sèl le 15 la pou w veye, men fò w veye lè a. Si w gade la, l ap di w les inscriptions ouvriront à 15 è. Sa vle di nou kapab di 3 zè PM. Gen yon lòt enfòmasyon la ki ekstrèmeman enpòtan ki se UTC. UTC sa se yon lè espesyal ke li ye. Chak peyi li reprezante yon lè pou yo. Sa vle di se pa sèlman veye le 15, le 15 mas, se pa sèlman veye le 15 mas, men fò fè trè atansyon avèk UTC sa. Nou pral montre w kòman w kapab wè ki lè l ap ye pou Ayiti nan 15 è, nan 3 zè PM sa UTC a. Nou pral montre w kòman w kapab wè ki lè l ap ye pou Ayiti. Pou w kapab pa fè erè, paske sit la ka ouvri, ou te ka gen chans ou pou rantre jwenn yon sponsor, men malerezman ou rantre nan yon lè ki pa lè nòmal la, ou rantre nan yon lè kote ke sit la gentan fèmen, ou pa benefisye de sponsor pa w la. Sa vle di li ekstrèmeman enpòtan, se pa sèlman veye le 15, men fòk ou veye 3 zè PM UTC. Kisa w kapab fè pou w konnen le 15 la, kilè l ap ye pou Ayiti? N ap fè yon ti bak. E ann ale la ankò, ann ale nan ba de rechèch la la ankò. Ann di, yo di m 3 zè PM UTC. Pa egzanp, mwen kote m ap viv aktyèlman la, m ap ekri 3 zè PM UTC. M ekri 3 zè PM UTC la, w ap wè sa pral ban m. M antre sou li la. Kote m ap viv la aktyèlman la, ou wè li di m l ap 3 zè, 3 zè PM UTC, pou mwen l ap midi. Sa vle di, si sit la t ap ouvri jodi a, pou mwen menm se a midi m t ap rantre sou li la pou m al ranpli fòmilè, pou m al ranpli, pou m al fè enskripsyon m lan a midi. Sa vle di m pa t ap tann 3 zè a non, m t ap rantre a midi paske midi pou mwen l ap 3 zè UTC nan lè platfòm lan mete l la. E ou menm ki Ayiti, si w ta renmen konnen kilè l ap ye pou ou, ebyen 3 zè PM UTC a ou ekri pou Ayiti, ann Ayiti. M ekri 3 zè PM ann Ayiti. 3 zè PM UTC ann Ayiti. Kisa, kilè l ap ye pou ou menm? L ap 10 zè nan maten pou ou. Sa vle di li ekstrèmeman enpòtan pou w veye lè sa ki se yo mete sou platfòm lan 3 zè UTC, 3 zè PM UTC. Sa vle di yon moun ki Ayiti aktyèlman la, l ap 10 zè pou moun nan lè l 3 zè PM UTC a. Sa vle di li ekstrèmeman enpòtan pou w veye enfòmasyon sa ki ekstrèmeman enpòtan. Paske ou gen dwa met nan tèt ou l ap 3 zè, se poutan li p ap 3 zè pou ou, ou antre nan lè ke w pa t dwe antre, ou pèdi opòtinite pa w la pou al tann jis le 15 ankò. Sa vle di ou menm ki vle yon sponsò potansyèl, ou kapab dirèkteman pwofite chans ou, pwofite pou w eseye, pou w kapab rantre. Paske gen anpil moun ki antre, òganizasyon sa ede anpil moun ki Meksik, ou menm tou ou kapab pwochèn moun k ap rantre nan pwogram Joe Biden nan pou benefisye de yon sponsò espesyal. Se tout enfòmasyon sa m t ap pataje pou ou, e m swete ke w aprann anpil bagay ou menm nan videyo sa. Si w aprann, pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou. Enfòmasyon sa ekstrèmeman enpòtan. Pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou, afin ke pwochènman ou kapab pwochèn moun k ap rantre Lèzetazini, yon fanmi w kapab rantre tou. Pataje l avèk yon moun, li menm li kapab aprann kòman l kapab vin yon sponsò potansyèl pou l kapab rantre Lèzetazini nan jou k ap vini yo. Se sa m t ap pataje avè w nan videyo a. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw!